Nou salye tout manm laprès ki pral prezan alè nan randevou maten an. Nou genyen kat gwo pwen, m ba di senk. Premyèman, n ap gade pozisyon UNO sou delegasyon CARICOM k ap vini demen, pou n gade ki kote bagay sa prale, èske se pa pèd de tan, e pandan konbyen tan aktè ayisyen yo ap kontinye fè dilatwa avèk CARICOM, pandan ke pèp la menm l ap peri e gang ap mache sou li. N ap gade ki kòman yo pwosede, èske jan yo pwosede a kapab abouti a de rezilta ke pèp la ap tann la, oubyen èske se yon fason pou yo fè tan koule epi pandan kriz la ap kontinye toupizi pèp la. Dezyèm pwen n ap gade, se kesyon rapò UHCC a. Gade rapò sa a, ki sa l pote, ou wè, e ki pwoblèm ki gen ladan l, ki pwoblèm ki genyen, epi gade kòman pou nou rive a de rapò ki pa gen otan de feblès e ki pèmèt ke nou vanse pi byen nan kad goumen kont kòripsyon nan peyi a. Answit, n ap gade atitid iresponsab gouvènman an globalman, men mesye Nesmy Manigat, kòm moun ki nan tèt delegasyon jiska prezan, ki te anonse ke plis de 30 a 40 mil jèn ki pa ka al lekòl jounen jodi a, paske lekòl sa yo okipe, paske gang anvayi zòn, eksetera, li te di ke apati de mwa novanm sa a, ki pase la a, lekòl t ap relouvri pou yo. Jodi a, nou nan 5 desanm, jiska prezan, nou poko di anyen sou kòman timoun sa yo pral lekòl, 4, prèske 3 mwa, 4 mwa, depi yo di lekòl louvri ofisyèlman. E mwen gade tou kisa genyen kòm danje pou sosyete a dèyè kesyon 30 a 40 mil jèn ki pa pran wout lekòl e ki sou wout pou yo al antre nan lame gang lan paske yo pa ofri yo lòt opòtinite. E answit n ap gade aktivite ki pral fèt la a, aktivite vòt siyati, deba ki pral fèt la a. E an kwè èske se yon bagay ki enteresan ke tout moun sipoze pote kole paske nou bezwen ekleraj sou sitiyasyon sa k ap pase la a, nou bezwen ekleraj sou kòman kriz sa a li mangonmen e kisa n ka fè kòm sitwayen ayisyen pou n soti nan kriz nou ye la a. Premye pwen an, genyen yon delegasyon caricom k ap isit pou yon ènyèm fwa. Kesyon ap poze, ki sa sa ap pote de nouvo? Ki sa ap pote nan rechèch solisyon reyèl a kriz ke nou gen la a? Èske se pa pèd de tan de moun ki vin fè pèdiyèm epi pèp la kontinye nan ap sibi kidnaping, ap sibi masak, ap sibi vyòl, eksetera, e jan sa ap fèt la a? Nou ka di ke sa nou gen la kòm kriz, se pa yon bagay piti, se yon bagay konplèks. Li t ap trè enteresan si caricom te reyini kondisyon kil fo pou ke li ede nou abòde kriz sa a kòrèkteman. E nou te di ke caricom mal pati, paske nou estime ke caricom pa yon estrikti ki endepandan, li ap mache sou dikta meriken. Dezyèmman, mwen panse ke caricom pa ale nan rasin kriz lan pou ke solisyon ka bay. Donk, sou baz sa, mwen panse ke nou pa espere anyen de ènyèm vizit sa a, si se sou menm tras la y ap mache. Premyèman, n ap fè kèk remak. Kriz ke nou gen la a, se yon kriz gwo nèg, se yon kriz konplèks ki mande repons gwo nèg, repons konplèks. Kriz sa a, pou rezoud li, fò al nan baz kriz la. Ki sa vle di sa? Sa vle di ke se pa akote ou pase, fò w antre nan kriz la, fò w konn kisa kriz la ye, sa k alabaz li, e apati de baz kriz la, pou pote solisyon. E jounen jodi a, nou gen yon kriz. Kriz sa a, se yon kriz yon Leta antinasyonal, antipèp, k ap travay kont pèp la sou lobedyans meriken, Core Gwoup, eksetera. Se yon Leta, se yon kriz yon Leta kòwonpi, kriminèl ki mete pèp la nan yon sitiyasyon terib e ki jodi a, pèp sa bouke. E l di, fòk sa chanje, fòk Leta sa a, Leta kriminèl sa a, fòk li chanje. Nou gon Leta ki ap dirije pa de moun, de esklav meriken, esklav Core Group, k ap fè egzakteman sa Core Group meriken mande pou yo fè kont peyi a, kont pèp la. Mentnan pèp la trè klè sou sa, e piske klè ke li gon Leta antinasyonal ki kont li, piske gon Leta kòwonpi, kriminèl, restavèk, k ap travay sou dikte meriken kont enterè l, li leve kanpe pou l di non, sa pa kontinye. E sa se youn, se pami rezon baz kriz la, sa se youn, gen yon bezwen de chanjman ki eksprime. Genyen, m ta di, yon las, bouke, yon sòt pèp la bouke, sa k la a, li fòk sa chanje. Li bouke avèk moun k ap dirije, kòwonpi, kriminèl, restavèk meriken k ap dirije la yo. Li bouke ak fason peyi a dirije, e li di fòk peyi a pran lòt wout, fòk gen lòt mòd de direksyon politik, avèk de moun kredib, de patriyòt, de moun ki prè a fè sakrifis pou ede rezoud pwoblèm ke li gen la e pèmèt ke li ka viv kòrèkteman. Jounen jodi a, nou genyen, m ta di, caricom, ke Meriken voye devan, ki ap vin fè teyat an reyalite. Paske caricom pa, jan ou te di l, yon aktè endepandan ki kapab, m ta di, jwe wòl mitan jwèt ke Meriken mande l jwe la a. Dezyèm bagay genyen, kriz la nou di ke kriz sa a pa mande solisyon kese kole, se solisyon reyèl ke li mande. E nou konnen ke solisyon reyèl ki al nan sans enterè pèp la, li pa nan enterè meriken. Donk, piske caricom se lobedyans meriken, nou pa estime ke caricom kapab, ta di, ede pote solisyon ke pèp la ap tann la a. Donk, se sa n ta swete. Men se pa sa k ap, nou wè, se pa wout sa a ke yo pran paske yo pa an mezi fè sa. Donk, n ap fini pou n di ke pou caricom ta ede pote solisyon, fòk 1, caricom ta yon estrikti endepandan k ap travay, ki ap travay sou lobedyans meriken, ki genyen, n ta di, latitid pou l poze, pou l ede poze pwoblèm yo e sou solisyon. 2, fòk caricom ta te gen volonte ak kapasite pou antre nan nannan kriz lan. Fòk aktè ki la yo tou sispann, ta di, fè teyat e pran wout pou ke nou ale nan nannan kriz la e jwenn solisyon ke pèp la ap tann la. Donk, nan sans sa, mwen se ke nou, popilasyon pa gen pou l tann anyen prèske de sa k ap, de ènyèm misyon sila a, caricom sila a, piske nou pa gen lasètitid ke y ap pran wout ke yo dwe pran pou ta pote solisyon. Se poutèt sa, nou mande tout òganizasyon, pandan tan sa a ke caricom la a, fò nou mobilize, fò nou leve kanpe pou nou di caricom, nou konprann se yon jwèt meriken l ap jwe, se pa solisyon li vin pote reyèlman, pandan se yon sòt de dilatwa fè tan pase, ke pandan pèp la ap soufri. Donk fòk gon pwen final. E kesyon n ap poze aktè ayisyen yo, pandan konbyen tan y ap kontinye nan dilatwa sa a? Pandan konbyen tan y ap kontinye fè e kite pèp la ap soufri pandan menm yo ap bwè diven avèk kòman, delegasyon caricom ki vin fè pèdiyèm sou do kriz la, sou do pèp la. Nou panse ke fòk nou, ta di, rive yon kote pou n di non, sa pa ka fèt konsa. Fòk nou kote pou n di ke jan caricom vle l, jan ameriken vle l, fòk Ariel ki se pwoblèm nan fè pati de solisyon an. Donk nou p ap ka rive la paske pou n fini nan dizon sa, si gen gang, si nou pran pwoblèm sekirite, pwoblèm gang lan, gen gang paske gang sa yo, yo pwoteje pa meriken, pa gwoup, yo pwoteje pa Ariel e gouvènman sa a. Men tan ke ou gen gouvènman sa a ki ap pwoteje gang ki la a, pwoblèm sekirite a p ap rezoud. Tan ke meriken pa sispann voye zam, minisyon bay bandi yo, bandi yo p ap sispann kidnape, sispann vyole, eksetera. Kidonk, gen de pwoblèm serye ki dwe poze pou nou jwenn solisyon. E nou pa kwè ni Meriken ni caricom an mezi oubyen gen volonte pou poze pwoblèm sila yo, paske si yo poze yo, y ap rezoud kriz la nan enterè, kriz la nan enterè peyi a, e rezoud kriz la nan enterè peyi a pa nan enterè meriken, paske yo se yon peyi ke yo toujou genyen gwo dominasyon sou li, E yo bezwen yon peyi kote se yo ki mèt e senyè, jan yo fè l la. An se sans, liv sila ki soti, liv kolektif sila, li poze pwoblèm kriz la nan nannan l e li bay pèspektiv kòman pou soti. E youn bagay pou soti ladan l, fòk mentnan, nou jwenn opòtinite pou retire grif meriken, grif Core Group anba gòj peyi a, fòk nou soti nan enjerans lan. Tanke se meriken k ap fè e defè, tanke se ak yon tweet y ap mete dirijan pou nou, donk nou p ap janm soti. Donk pou n soti, fòk se pèp la k ap soti, pèp la k li la, e fòk nou soti anba enjerans meriken, fòk se Ayisyen konsyan, Ayisyen granmoun ki pran rezolisyon granmoun pou retire peyi a kote li ye la. Nan sans sa, nou di popilasyon an, jwèt la se nan men li ye, se nou pou nou kanpe pou kaba ensekirite, pou kaba avèk rejim gang sila, pou kaba enjerans meriken, pou kaba avèk meriken ki ap voye zam, voye minisyon bay bandi yo pou koze manje pèp la. Donk, pa atann a okenn solisyon meriken, Core Group, Caricom, atann yon solisyon lè nou leve kanpe e pou nou egzije ke se Ayisyen konsyan, se Ayisyen ki granmoun, se pa Ayisyen restavèk, ki pa kòwonpi, ki renmen peyi a, ki, sètadi, alaba, e sa, meriken pa vle l, paske yo se yon peyi pou yo dirije jan yo vle, yo met krik yo pi byen sou richès peyi a. Dezyèm pwen n ap gade, se kesyon rapò ULCC a. M panse ke kesyon, se yon bon bagay ke ULCC fè yon ti leve pye l. E nan sans sa nou di nou kout chapo pou yo, e nou mande ke Kou Sipèryè dè Kont, UCREF, tout estrikti ki la pou fè kontwòl e kòman sa k ap depans, sa k ap fèt kòm depans anndan Leta, pou fè, pou voye je sou kòman Leta ap fonksyone, ap dirije, ap depanse kòb pèp la, nou ta sipoze fè jefò sa tou. Men, nou ka di ke nan yon peyi osi kòwonpi, si mentenan ou vle konbat kòripsyon, si ou vle met men nan pat kasav kòwonpi, fòk ou kenbe l nan kou, fò pa kenbe l nan pye. Paske si w kenbe l nan pye, l ap mòde w. Donk, jan rapò a fèt la, m panse ke gen anpil feblès ladan l. Dabò, nou di ke se yon bon bagay ke gen rapò k fèt, men nou di ke nan rapò sa a, se yon rapò ki pasyèl e pasyal. Pasyèl nan sans ke gen anpil dosye, gen anpil gwo kòwonpi ke yo poko janm ta di vle verite sou yo. E m ap pran senp egzanp, nan edikasyon. Nou wè ke gen de kòwonpi patante, koni, gen de dosye sou yo, yo pa rive sou yo. E yo menm rive sou de moun ki pa veritab moun yo te rive sou yo a, pandan ki te veritab moun yo. Pa egzanp, m ap pran nan ka edikasyon an, nou genyen le ka de Norbert St-Phil, ki te direktè, ki te responsab EPT. Gen yon kò, yon kay yo lwe, kay la te lwe 96 mil dola, misye desann li a 82 mil dola, epi se misye yo rele, moun ki te fè kontra, premye kontra a, 96 mil dola a, yo pa rele l, se misye yo rele. Donk, sa vle di ke genyen de moun ke y ap ekate, pandan ke y ap rive sou lòt moun. E dezyèmman tou, genyen de moun ke yo ta di, kon ta di fèt, yo bay de bagay rapò sou yo, san ke yo pa konsilte yo. Men se yon feblès grav. Tout moun ki gen rapò a, yo dwe konsilte yo pou ta di yo jwenn verite sou sa yo kab repwoche yo a. Donk, si w pa konsilte moun nan ditou, sa vle di ke genyen de bagay ke w pa konnen. Ou kab di de bagay ki pa sa. Donk, m panse ke fòk yo fè rapò avèk bokou plis de serye pou ke yo ka met men efektivman sou lè vrè kòwonpi e mezi ka pran kont yo. Nou voye kout chapo tou pou swivi yo kòmanse fè kote yo voye papye tenbre bay anpil moun ki endekse. Men, fòk swivi an fèt kòrèkteman, fòk se pa règleman de kont k ap fèt atravè swivi an, fòk se yon sousi pou ke moun ki mete grif yo sou kòb leta, kòb pèp la, ki depanse l mal, ki vòlò l, yo rive sou yo. Fòk se pa règleman de kont, fòk sa fèt kòrèkteman. Donk, sans sa a, nou mande ke fòk ULCC revize fason de fè li, fòk bagay yo fèt pi serye e fòk rapò yo, yo sispann pasyèl e pasyal, fòk tout moun ki konsène rive jwenn, ta di, sa yo merite, fòk tout moun ki konsène rive endekse e jwenn sa yo merite. Donk, sans sa a, UNO mande ke rapò kontinye fèt, men ke yo fèt kòrèkteman pou ke nou pa pase akote. Lòt bagay n ap fini pou n fini, Genyen kesyon 30 a 40 mil jèn ki poko janm ka pa lekòl, malgre yo di lekòl ouvri depi 11 septanm 2023. Youn nan dènye entèvansyon Manigat te fè, li te di ke apati de novanm, lekòl, timoun yo ap pral lekòl. Nou wè jounen jodi a, jodi a se 5 desanm, sa poko ka janm desizyon ki pran pou jèn sila yo ki nan lari depi septanm nan, ka rive pran lekòl. Kesyon n ap poze Maniga, èske mwa novanm nan poko fini? Piske yo te di an novanm, tout timoun se pral lekòl. Jodi a nou 5 desanm, poko gen anyen ki di. Èske timoun, jèn sa yo pral lekòl? 2, fò l ta di popilasyon an, kòm novanm pase, kilè timoun sa yo pral lekòl? Twazyèm kesyon, si sosyete a, si paran yo, elèv, pwofesè yo rete bwa kwaze pa rapò a sa, èske se pa wout pou yo vin gang ke nou mande pou yo pran la a, piske yo pa ka al lekòl? Timoun ki jodi a ka al lekòl, demen kapab rantre nan avèk gang lan, se n ap pare pou sa. Donk pou evite ke nou mèt e kreye de solda pou lame gang lan, fòk mentnan nou batay. Se pa sèlman elèv yo ki konsène, paran yo konsène, pwofesè yo konsène, direktè konsène, sosyete a konsène, paske se yon danje sosyal pou nou genyen 30 a 40 mil jèn ki ta dwe al lekòl, ki pa al lekòl, e mande ke tout mezi pran pou timoun sa al lekòl. E m ap di jèn yo, paran yo, sosyete a, konbyen tan n ap tann pou leve kanpe pou jèn sa yo ka pran wout lekòl kòrèkteman? E kòm jodi a, nou wè l, ap genyen deba pran siyati nan isit lan, e sa enskri nan kad goumen k ap fèt pou fè limyè sou kriz ke nou gen la a e gade kòman nou ka rive yon sòti. Nan sans sa a, nou envite tout moun, ta di, patisipe nan tout ansanm de deba k ap fèt otou de liv sila a ki pote yon ekleraj klè, yon ekleraj, ta di, enteresan sou kriz lan e ki pèmèt ke nou rive konprann li plis, paske si pa konprann li, nou p ap ka chanje l. Mèsi.